Lionel Messi, san egzajere, se yon vrè lejand foutbòl nan tan nou an. Yon nonm ki pa gen parèy. Reyalizasyon espòtif li yo etonan, konpetans li admirab, e kèk nan trik nan teren an senpleman enposib de kopye. Non pa m se Lili Haiti, e jodi a m ap prezante w 10 bagay enposib e inoubliyab ke sèl Lionel Messi ka fè yo. Pa bliye, abone chanèl sa e peze ti klòch la pou w ka resevwa chak videyo mwen poste. An nou kòmanse! 10, Se konsa nan fòmasyon avan match amikal ant seleksyon nasyonal Ajantin ak Etazini an, Lionel Messi te fè yon gòl trè difisil pou kwè, si w pa l ak pwòp je w. Gade boul yo, se Messi ki tire boul la. Men balon an frape lòt la tou pre gadyen an e tou 2 boul yo antre nan filè a. Waw! Se yon pèn ke li pa ka repete sa pandan match la, paske se sèl avèk yon boul ou ka moute sou teren an. 9, Pwobableman ou tande pale de defi boutèy la. Ou dwe voye l yon fason pou boutèy la tonbe tou kanpe. Petèt ou te eseye repete trik sa. E mwen espere ke pèsonn pa t rive blese nan pwosesis la. Men Messi pa t ap Messi si l pa te fè defi a pi difisil toujou. E li te ajoute yon balon. Nan kont Instagram li, Ajanten an te moutre imaj dèyè sèn nan yon reklam Pepsi. Lionel mete yon boutèy a demi sou boul la. Li avanse dèyè e l tire. E se la vrè maji a ye. Boutèy la vire nan lè a e l tonbe tou kanpe, pandan ke boul la antre egzakteman nan ti bag la. Waw! Videyo a te rapidman viral. 8, Pandan pwochèn sesyon fòmasyon, Messi te wè yon jounalis ki t ap anrejistre nan liy blan an. Ta sanble jounalis la te separe pa yon bon distans. Men Leo te jwe ak boul la e li te tire l sou bò a tou swa e san pwoblèm boul la te vire nan lè a. E nan yon segond li pase tou dousman ant janm jounalis la. Nou ka wè jounalis la konfonn paske pa te gen pèsonn alantou. Men sa m pi renmen an se reyaksyon Messi ki kontinye wout li kòmsi anyen pa te rive. Menm rezilta a li pa gade. Sa rele konfyans nan tèt ou. 7, Metrize boul la nan lè a se trik ki pi fasil pou tout jwè yo. Li pèmèt ogmante konsantrasyon e kontwole boul la. E se yon gwo trik. Messi ka fè l trè byen anpil. Kapitèn Barcelone nan konnen kijan pou l metrize boul la tou chita nan zèb la. E si ou panse pa gen anyen difisil ladan, eseye l pou kò w. Bon Messi pa sèlman domine boul la, li tou voye l dirèkteman nan filè a. E nou gade bèl gòl sa. 6, Nan moman ki pi enpòtan match la, olye boul la antre nan filè a li frape nan bwa a, sou travès la. Ou konnen jan l fè l mal, paske objektif la te trè pre. Pafwa li menm sanble etranj ke olye pou l antre nan rezo a, jwè a vin frape boul la kont yon fè mens. E yo te fè yon defi kote foutbolè alantou mond lan te eseye frape travès la. Men yo pa jwenn li souvan. Men Messi pa t ap Messi si li pa t fè defi sa menm plis etonan ak difisil. Li voye boul la pa sèlman devan filè a, li voye l nan kwen an opoze a, kote li pa sèlman difisil, men prèske enposib. Men Leo te fè l. Kapab ke Messi soti nan yon lòt planèt. 5, Yon lòt trik ankò ak menm ang lan ke Leo te montre pandan yon lòt sesyon antrènman Barcelone avan match ak Lig Chanpyon Wòm nan, Gwo chantè italyen Ramazzotti te vizite teren antrènman an e li te antrene avèk Messi. Nan mitan jwèt la, Ramazzotti te mande kapitèn nan pou l te fè yon gòl difisil depi kote l te kanpe a rive nan filè a. E Messi te voye boul la egzakteman e li te fè l pou boul la vire yon fason absoliman enkwayab. Li te sipriz non sèlman chantè a, ki te anbrase l, men tout rès moun ki te nan teren an. An jeneral, foutbòl ak basketbòl se de espò trè diferan e opoze. Nan yonn tout bagay fèt ak men, e nan lòt la ou pa ka touche boul la ak men w pandan jwèt la. Men sa pa vle di ke pi gwo jwè yo pa konprann anyen de basketbòl, men yo jwe li inikman kòm foutbolè. Sa vle di san men. Yo domine boul la, yo voye l ak tèt yo epi yo pase l ba lòt la. Li difisil pou fè nòt nan kondisyon sa, voye boul la nan panye a ki byen wo. E boul foutbòl la pa mate anpil. Men pa pou Messi, yon nonm ki gen talan nan tout sa l ap fè. 3. Natirèlman ou pa ka yon etwal foutbòl si w pa gen kapasite pou fè free throw. Pou sa, ou dwe antrene e chwazi pozisyon kòrèk la, konfonn ènmi an e vire boul la, e kapitèn Baselòn nan konnen kijan pou l fè free throw. Men pandan fòmasyon li, fè l entelijantman e rapid, ke sèlman nou ka bat bravo pou li. Gade kòman gadyen an resevwa yon gòl san l pa ka rezoud estrateji Messi a. Sepandan li difisil konpeti ak foutbolè sa yo. 2, Ou toujou sezi pou gòl Messi soti nan yon ang konplètman pa alèz e ki toujou fini pa antre nan filè a? Si w panse se maji tout bon, nan pati sa nou dakò. Men an reyalite pou devlope presizyon sa ou dwe antrene anpil e Leo definitivman pa parese. Avan yon moun devni yon foutbolè pwofesyonèl, li dwe fè yon gran efò e repete menm egzèsis yo yonn e yon lòt fwa ankò. Se konsa nan videyo sa ou ka wè kijan Messi ap fè yon gòl nan yon pozisyon absoliman goch. Pou ou, e finalman yon videyo ki fèt trè lontan, lè Leo te gen bèl cheve long, ke li te di orevwa sa fè lontan. Sepandan lè Messi te jèn, li te ka fè trik enkwayab ak boul la, ki difisil pou kwè. Pa egzanp, yon lòt fwa l ap domine balon an pandan l chita sou zèb la, e pou li sa pa anyen espesyal. Li menm kwaze pye l detanzantan, men li pa pèdi kontwòl boul la ni pou yon segonn. Mèsi paske ou te rive jiske la. Bay videyo an like e kòmante ki bagay ki parèt pi enkreyib pou ou. Abòne a chanèl la. Bye bye.